Bonswa. Salut. Ou anfòm? Wi, m anfòm. Èske ou konnen devan loto sa w kanpe la e loto m li ye? Ah bon? Wi. Mwen mèt kanpe la. Ou wè mwen menm? Ban m di w. Ou va gade la. M se yon nèg konsa, m pa yon nèg kòmsi ki chich. Ou wè gen moun m konte ki zanmi m, gen sa m met nan antrepriz mwen. Etou gen sa tou m kontre tou, gen sa bon zanmi m gen sa se machin fè w ka do. Epi tou, e gen fanm tou, m plis renmen ba fanm kòmsi djòb anndan antrepriz mwen. Ou konprann? E madanm ou, ki pi gwo kado ou ba li? Pi gwo kado m ba madanm mwen, m ba l yon chòp magazen. Depi l fin mete yon rad epi l tou jete. Ou wè sa k sou mwen yo, kòm m fin mete yo, m pral jete yon fwa. M pa mete bay de fwa. Ou konprann? Oh oh. Ah bon? Cheri, sa w wè e pa sa. Sa k fanm sa w ap twonpe m nan pa vre? Cheri, sa w wè e pa sa. Sa se yon bagay jwèt n ap fè, ou konprann? Sa se yon bagay jwèt n ap fè. M te wè w t ap vin la, se yon prank m te anvi fè. Kòm ou di sa m wè e pa sa, kòmanse retire pou mwen. Vakabon. Kòmanse retire. Cheri. Kòmanse retire. E ou k te nan eta sa? M ap gentan konnen si e mwen ki ret konsa. Retire, retire. Oh. Kòmanse retire pou mwen. Leve pye w vakabon. Vakabon. Donk, ba madanm ou pi gwo kado ou genyen. On prank l ap fè sou mwen wi. Ban m eksplike nou yon bagay. Sa l ye la? Se mwen ki te kòmanse achte sa yo ba ou, degaje w. Ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Vye chosèt santi sa m pa bezwen. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. M twouve w byen dwòl. An ki fè m ap okipe w, m ap okipe w pou bay jenn fanm, m ap okipe w pou bay jenn. Ban mwen. Kòm se mwen ki t achte debadè a, ban mwen. Ban mwen. Atann non, mwen retire pou nou. Sa gen, e konsa fanm bagay M ap fout ou kalòt wi. Wa byen jwe. Pa gen istwa.